Bon, m konnen sa. Jodi a Lili m bay mache m ba w tout lè a papa. Bon, ou pap janm pa bay li non, bon ou wè gen manje. Gen manje. Wi. M pile legim, m fè tout bagay pou ou. Lè m ap fè ti diri a, fò yon grenn pa tonbe. Non, m pap je oh. E ankò si yon grenn tonbe, ke non la k ap tonbe. Ke non la k ap tonbe, mwen ou jete yon pòsyon ladan. Ah, men ou pap manje. Ou pap manje omwen. Pa rans ki gen isi mesye. Ou pap manje. Mwen ki te koule dlo a. Bonswa mesye dam. Oh, bonswa pas. Kòman nou ye la moun anm yo? Nou pa pi mal gras a Dye. Ah genlè gen aktivite wi. Gen aktivite, kòman fè se chak lè gen manje ou toujou vini? Prete m yon chèz non moun yo, pa gen chèz. Pa gen chèz, pa gen chèz. Nou pako achte chèz. Kanpe, kanpe. Nou pako achte chèz. Ou mèt rete kanpe. Fò w kanpe yon lè. Sè, pou jan m bon pou bon moun. Non se pa sa m di w non, m pa di w m pa bon moun non, m konnen Jezikri ki bon. Ou pa konnen sa w ap fè la? Se kò w fè w kanpe wi, ou pa ka chita tousèl non pou w ap preche. Pito kò se chak lè gen manje pastè sa vini. Gen lè. Travay Bondye a m ap fè. Gen lè w a bon ansanm ak chodyè nan kay sa. Oh! Kòman abòne a? Abòne w abòne, kòman fè se chak lè manje bon e lè sa w toujou vini? Men mezanmi, se nan lè sa yo m pase. M ka pase, se lè sa n ap fè manje, men nou te ka fè l pi bonè. Premye pastè m wè k visye konsa, m sezi. Pase ranje men w pou Kòman? Sèvitè Bondye pa konn visye. Pas, pas, silvouplè retire men w do m tande, pase afè manje m ap regle la, m poko ka nan levanjil w ap ban m nan. Tout sa w wè ki fèt, gen yon rezon pou sa. Wi, kanmenm, kanmenm. Enben, e, mwen m la wi, ban m chache yon kote m aranje m. Ou pa bezwen chita pas.